Nan moman an si w ap pale de sinema ayisyen ou pa ka pa site Wilmix Prod. Pou moun ki pa t konnen, Wilmix Prod se yon pwodiksyon sinema ayisyen k ap fè yon travay ki bon e ki vrèman pozitif. Aktyèlman la pandan m ap fè videyo sa, yo gen yon chanèl YouTube ki prèske rive a 400 000 abòne. Fè 400 000 abòne sou YouTube nan yon ti tan ki pa two long se pa yon bagay ki osi fasil. Ebyen ou menm ki se fanatik Wilmix Prod ou toujou swiv tout mini seri yo ebyen videyo sa spesyalman se pou ou. Paske nan videyo sa nou pral pote 3 nòt pou ou epi wap chwazi youn nan yo pou bay pwodiksyon an. Pa bliye ke wap chwazi nòt sa pou bay pwodiksyon an se pou fason ke pwojè yo rive sou ou, pou fason ke pwodiksyon an li menm li travay se sa ke ki pral fè ou chwazi yon nòt nan 3 nòt sa yo nou pral pote pou ou nan videyo sa pou bay pwodiksyon an. Pa bliye bay videyo sa yon like si tout fwa ke ou renmen ide a epi patajel pou ka pèmèt yon lòt moun gade videyo a. Si se pou premye fwa w sou chanèl la, sonje ke pou abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an, lè sa YouTube ap toujou voye yon notifikasyon pou ou a chak fwa m poste yon nouvo videyo. Pou w pran tan w ekri yon pwojè epi reyalize l se pa yon bagay ki fasil ke tout moun ka fè. Paske sa w ap fè a pou l rive sou fanatik yo fòk li bon e fòk yo twouve yon leson andedan istwa sa ou ekri a. Ebyen Wilmix Prod se youn nan pwodiksyon ki gen anpil anpil fanatik paske nou konnen pwodwi li yo vrèman bon. Pami yo nou ka site Orpheline, J'ai un choix de vie, Elle a tout gâché e plizyè lòt ankò nou pa site nan videyo sa. E chak epizòd nan mini seri sa yo toujou fè pou pi piti 200 000 view sou YouTube. Ebyen se pou rezon sa nou pral kite 3 nòt pou ou nan videyo sa epi ou gen pou devwa pou chwazi youn pou bay pwodiksyon an. Premyèman 7 sou 10, 8 sou 10 epi 10 sou 10. Sonje ke pou kite chwa pa w la nan espas kòmantè a. Nòt sa w ap chwazi pou bay pwodiksyon an se pou fason ke pwojè yo yo rive sou ou. Ou menm ki poko ap swiv Wilmix Prod ebyen m ap envite w ke pou abòne ak chanèl YouTube Wilmix Prod lan lè sa w pral gade tout pwojè yo epi w ka tounen vin gad videyo sa pou bay Wilmix Prod nòt pa l la. Pa bliye pou pataje videyo sa lè w fin gade l epi abòne ak kanal YouTube la. Yon gran mèsi a ou menm ki rive gad videyo sa jis nan fen an e mèsi a ou menm tou ki deja abòne ak chanèl la. Mwen te vrèman kontan pou m te pote videyo sa pou nou jodi an, a la pwochèn n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.